E gen anpil moun ki wè misye fè yon kanpe, yo konprann se bagay, men gen bagay yo pa konnen. Anvan Michael monte sou stage, li toujou lapriyè. Ah, se priye misye t ap priye? Wè, lè l kanpe. Plis pase 2 semèn apre lanmò Mikaben, fanmiy Mikaben kontinye ap fè pèp la sipriz. Papa Mikaben lage yon verite atè la anpil moun pa t ap janm panse. Papa Mikaben fè konnen, lòske nou te wè Mikaben ta pral monte stage la, li te gen yon bagay espesyal ki te pase. Anpil moun di se depi lè sa fòk yo te wè Mikaben pa te byen, pou yo pa t kite l pèfòme. Mikaben te dwe rete anba pou l pa t pèfòme paske li te santi lavi l an danje. Men papa Mikaben bay yon gwo verite sou tèt li ke nou te wè l bese pandan ke l te nan mach anba stage la, li ta pral moute pou l al pèfòme. E madanm Mikaben, li menm tou ki fete anivèsè l nan jou yo la san prezans Mikaben. Fanmi li te fè tout fason pou ke yo kapab antoure l, pou yo kapab fete, selebre gran jou sa ansanm avè l san ke li pa kite tristès anvayi kè l. Men malgre tout efò sa ke yo fè pou yo pa kite tristès anvayi kè Vanessa Fanfan Benjamin, men ou kapab wè sou vizaj li, li pa gen menm jwa ke l te konn gen oparavan an, lòske mari l te la. Rete nan videyo sa, nou pral pote plis eksplikasyon pou ou, n ap mande w kite like ou. Lòske w kite like ou nan videyo a, se sèl fason ke w kapab ankouraje travay nou an pou ke l kapab ale pou pi devan. Nou remèsye w. Si ke w fè sa deja, n ap kontinye ansanm avèk videyo a. The spot of the cuter from me? There you go, Gabby. Mírame, like this, you have to take the picture with the flowers. Why you keep doing it like that? He got burnt. You got burnt? No. Oh. Está na pior de mim. No. In this family, I'm the cutest, okay? Understand this. C'est le dernier. You get second. No. Okay, are we ready to sing? Okay. One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. We love you. We love you. It's okay, Vanessa. It's all right. We love you though. Anpil fwa, lòske li gen yon bagay ki pase, paske anpil fwa se emosyon ki premye pale, menm jounal peyi etranje yo fè menm erè sa. Li gen anpil bagay ke yo kouvri de evènman an apre lanmò Mikaben nan, nou kapab di ce sont des choses sensationnelles. Se bagay pou ke yo kapab soulve emosyon moun ki pa t gen anyen pou ke yo kapab wè ansanm avèk reyalite. Menm avan ke nou rantre nan deklarasyon ke papa Michael Benjamin fè a, papa Mikaben, Leonel Benjamin fè a, n ap fè w fè remak sa a ansanm avèk nou. Si ke w verifye plizyè konsè oubyen plizyè bal ke Mikaben patisipe deja, ou kapab wè li toujou ap sye. Li toujou gen yon transpirasyon eksesiv. Nan yon entèvyou ke papa Michael Benjamin, Leonel Benjamin te fè ansanm avèk Rigolo nan Pi Lwen Ke Zye, li te eksplike sa. Li te menm fè blag ansanm avèk bagay la, tèlman ke Mikaben li se yon moun ki toujou ap sye. Sa vle di se pa premye fwa Mikaben te ap sye konsa. Men sa pa anpeche, li gen anpil jounal ki te kouvri evènman an, fè konnen ke yo te santi Mikaben pa te byen paske yo te wè li ap sye anpil, anpil moun, yo di ke yo te santi l pa byen depi lè sa. Men ki pa gen anyen pou ke l kapab wè ansanm avèk reyalite. Mago renmen transpire. Se pa, m pa renmen transpire, transpire renmen mwen, se de bagay diferan. Transpire se kisa? Li renmen mwen. Li renmen w. Men finalman, Mika, lè w ap gad cho sa w ap di la, papa m pa transpire, menm se mwen ki transpire. Ah wi, non, mwen menm, Mikael, se rans transpire. Wè, Mikael se yon lòt bagay. Lè misye vin la, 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 la eksplike nou sa. Mwen misye yon ti sinon la, mwen di misye Kamèp. Kamèp. Sa, ou ban m de piblisite aprè show a, epi nou pral, bon, kòm Kamèp pa egziste ankò, se yon lòt bagay ki egziste. Si ke nou kapab ba w tande ti sekans sa a, w ap reyalize ke papa Mikaben konnen li se yon moun ki sye anpil lòske li ap pèfòme e menm lè l p ap pèfòme depi l chita nan yon espas li se yon moun ki toujou ap swe, ki toujou ap siye kò l paske li toujou gen anpil chwè sou li. Men sa ki pi enpòtan pou nou jodi a ki fè nou fè videyo sa, se paske gen anpil moun ki te di Michael Benjamin te santi l pa byen, se sa k fè lè l t ap moute mach nan stage la pou ke l te al pèfòme, li te rive, li te bese tèt li atè e apre li te pase mouchwa a oubyen li te pase drapo peyi a nan kou l. Lòske moun yo gade l bese tèt li avan l moute a, anpil moun di e Mikaben pa te byen depi lè sa. Men papa l ki se yon moun ki abitye, ki vrèman konnen pitit gason l lan, li di non. E se la a anpil moun yo pral wè mesye sa a, li se yon moun ki vrèman fòme, li pa kite pyès moun ale ansanm avè l, ansanm avèk yon seri de pawòl emosyonèl. Li mete tèt li an plas pou ke l kapab bay repons sou tèt Michaelle Benjamin ki te bese a. Li fè konnen, lòske nou wè l bese tèt li a, se te yon priyè ke l t ap fè. Se priye ke l t ap priye. E gen anpil moun ki wè misye fon kanpe, e yo konprann se bagay, gen bagay yo pa konnen. Anvan Michaelle monte sou stage, li toujou lapriyè. Ah, se priye misye t ap priye? Wè, lè l kanpe a, se lapriyè l lapriyè avan ke l monte. Li toujou lapriyè. Donk moun pa konn sa yo di, ke misye pa santi l byen, non. Misye t ap lapriyè, paske se yon, m pa di mwen ki ba l abitid la, men nou tou anpil pale de espirityalite tou, ou konprann. Donk, Mika se te bon ti nèg. Se yon moun ki kwè dan lapriyè, se yon moun ki espirityèl, li gen diferans antre yon moun legliz avèk yon moun ki espirityèl. Yon moun ki espirityèl, yon moun ki kwè dan lenvizib, yon moun ki kwè nan yon fòs ki egziste, ki pa natirèl, yon fòs ke ou pa kapab wè. Moun sa se yon moun ki espirityèl, ki kwè dan lespri. Ebyen, Mikaben li se yon moun ki kwè ke li gen yon fòs ki ap dirije lanati, ki ap dirije lemond, linivè. Li kwè ke li dwe priye. Ebyen, se te priye ke l t ap priye, daprè sa papa l fè konnen, anpil aktivite avan menm ke l inisye yo, li deside pou ke l kapab priye. Koulye a la, pou tout moun ki t ap di Michaelle Benjamin mouri se pa neglijans, non li pa mouri pa neglijans. Paske depi menm jou a, anpil moun te gentan ap fè deba, frè l, se frè l Ti Lion ki manadjè l. Èske gran frè l ta pral santi frè l pa byen pou ke l te kapab di, oh l ap kite l al jwe kanmenm kòm se jwe l gen pou l al jwe? Non. Si se te yon etranje petèt nou te kapab fè panse sa men yon frè l ki se pwòp manadjè l nenpòt ti malèz Mikaben te genyen li pa t ap kite l al pèfòme. Papa l ankò fanmi l se yon fanmi ki renmen lòt anpil yo pa t ap kite l al pèfòme ansanm avèk menm pi piti malèz ki egziste a. E papa l repete l a plizyè repriz pitit li a pa te gen anyen. Li pa gen okenn moun nan fanmiy nan ki soufri maladi nan kè. Menm pou yo, yo santi se yon bagay ki vrèman biza, Mikaben soti tonbe sou stage apre ke li fin pèfòme, lòske yo vin bay deklarasyon. E papa a tou li pa kwè nan zafè otopsi, ke kò a yo te kenbe an Frans pou y ap di me kisa ki ta va pwovoke lanmò l, papa l pa kwè paske pitit li pa te sibi okenn maladi, pitit li pa te soufri okenn maladi. Li santi se vrèman biza nan manyè ke pitit li an disparèt devan zye l tankou se yon kout zeklè.